Ok, ok, ok. Nou salye chak moun, nou salye chak fanatik JB Acting Academy. E jodi an, nou retounen sou platfòm nan la, pandan ke nou pral pale de peyi. E jodi an, mwen avèk, akonpaye de Tioli, e l ap ba nou vrè non nou paske Tioli, e Tioli l di, kòman w rele? Ki vrè non w? Bon, non pa m se Mezadi Olex, alias Tioli. Ah, ok, Mezadi Olex, alias Tioli. Mwen menm, nou konnen m trè byen, mwen se Francky Jean Baptiste. Jodi a, e nou sou JB Acting Academy pou nou pale de peyi. Nòmalman, e nou konnen kòman sitiyasyon peyi a ye, e tout moun konnen, menm yon ti bebe nan vant, e konnen e wè kòman sitiyasyon an ye, menm si l pa wè l fizikman l ap gade l, men an verite m ka di w, menm yon ti bebe nan vant, li santi kòman peyi a ap dewoule. E nou menm kòm etan sitwayen, nou reyalize e nou wè ke nou pa gen Leta k ap ede nou. Nou pa gen Leta k ap sipòte nou. E sa rann ke nou pa ka avanse. Men, e si n ta met Leta de kote, nou menm kòm etan sitwayen, kisa nou panse nou ka apòte omwen ki ka kòmanse chanjman ke nou espere pou peyi nou la? Bon, yon lòt fwa ankò, m ap di fanatik yo bonswa, jan yo konnen l lan deja, Tioli, e bon non an se Mezadi Olex. Monchè, pou byen di w mwen m pa yon politisyen. E nan jan m wè peyi a ye la baz, se mobilize pou n mobilize, pou n met vwa nou ansanm pou n pale. Paske jan je sitiyasyon pase, anpil atis fè mizik, sa ki rap, yo menm, kòman m te ka di sa, fè Ap fè mesaj la pase. Komik, ap fè mesaj la pase. Vrèman vre, men nou pa gen yon peyi. Nou pa gen yon peyi, sa vle di kote ki gen Leta, k ap travay pou nou, k ap panse pou jèn yo, paske jan peyi a ye la, an Ayiti nou chaje talan menn. Oh. Nou chaje talan, baz, sa m di nou an, paske dèfwa, menm lè m sou rezo a tou, m ap gade yon pakèt jèn, jan y ap motive yo, baz, pa gen ankadreman. Vrèman, pa gen ankadreman, e gen talan, e nou pa gen moun k ap panse pou nou. Anpil, anpil, anpil talan an Ayiti, frè m. Ok, ann pran le ka, ok, si n ta di n ap retire talan, n ap retire talan e ke yon moun genyen, ann antre nan katye, nan katye w ap viv la. Ann pran, prenons le cas ke n ap viv an Ayiti, nan yon katye, e nan katye a, e wout la pa bon, e lè lapli tonbe dlo chaje nan wout la, labou, e chaje jèn k ap viv sou katye a. E nou wè Leta peyi nou, li pa ofri nou anyen, yo pa vin fè wout la. E nou menm kòm etan sitwayen, e nou gentan konnen ke lè dlo ma dlo a rete nan katye a, se mayengwen l ap fè, se maladi l ap pote, e pa vre? E nou menm, èske n ap ret tann Leta ki pou vin ranje l? Oubyen nou menm, nou konnen nou gen yon Leta ki iresponsab, èske n ap pran, n ap fè tout sa k posib pou nou aranje, pou nou bay tèt nou yon pi bon mod de vi? Monchè, gen de bagay Leta pa bezwen entegre nan sa. Imajine w si m ap viv nan yon katye, gen fatra bò wout yo bay, bon, oubyen di w, mwen menm zòn lakay mwen, nou te konn fè sa. E sanzoubliye m te nan yon klèb yo te rele FC Valencia. Ok, FC Valencia, ok. Paske jèn yo te konn fè sa, nou te konn plante pye bwa e sanzoubliye tou e yon gwoup kò yo te rele Jadmo. Jadmo, ok. Paske imajine w, depi m timoun piti m nan gwoup, yo te toujou fè l. Pa t genyen ni majistra, ni depite, senatè ki te konn ban nou èd. Nou chwazi fè l. Ok. E plante pye bwa nan plas yo, arebò wout yo, pou byen di, sa ki reyisi yo reyisi. Yo reyisi, ok. Gen de bagay Leta pa bezwen entegre nan sa. Vrèman, vrèman, a vrè di, pandan w di sa, gen de bagay e travay Leta yo ye. Men piske nou gen yon Leta ki abandone, Leta nou an li abandone, nou oblije rete pran a la relèv nou menm. Yes. E pou rezon sa a tou, nou pa chwazi, e nou rele, lè nou rele Leta, nou pa jwenn Leta, nou pa chwazi kite ba yo jan yo ye a, sa n ka fè nou fè. Yeah, yeah, e pa tout bagay pou nou bezwen Leta, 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 Leta. Sèlman, e sa nou toujou bezwen, paske imajine w si nou nan yon zòn, gen bagay nou ta, nou vle fè. Ok. Pa bliye premyèman fòk ou pase lamèri, gen de bagay se lamèri ki pral ba w aksè pou fè l. Ki ba w aksè pou fè l. Men pafwa, pandan w ap pale de lameri a, pafwa konn gen yon sitwayen ki konn vle fè yon bagay nan zòn lakay li, epi li gen lajan pou l fè l, li gen mwayen pou l fè l, epi l al lameri, lameri pa ba l aksè. Non. Men pou ki rezon? Monchè, kòman bagay la, yo vin pran sa politik. Paske gen de bagay ou panse si moun yo fè l, sa vle di l ap lèd pou yo. Paske anpil Leta ayisyen, gen de bagay, e yo wè rezon an. Gen de travay ki pou fèt, se pa wè yo pa wè l. Se pa wè yo pa wè l. Men se fè yo p ap fè l. Se fè yo p ap fè l, monchè. Sa vle di malgre yon moun ta chwazi li menm pou l al fè l, e yo pa ba l aksè, paske yo pa vle parèt lèd. Monchè, enben, e se sa. Se sa, gen sa ki konn fè l an gwo ponyèt. Imajine w, ok, ou te mèt pran lapolis, si se pa debwaze w ap debwaze, ok, pa egzanp, nou met tèt nou ansanm nan yon katye, ok, n achte sak, si nou ka mande prete pikwa, bourèt, sesi, sela, nou netwaye. Leta pa ka enpeche nou fè bagay sa. Men gen de bagay si w ta vle de fè aksè pou parèt pou fè. M panse ke Pa egzanp, si w ta vle, ou nan zòn lakay ou, ou ta vle asfalte katye lakay ou a, epi ou konnen pou asfalte l, sa a se yon bagay, djòb leta, leta ki ta sipoze fè l. Swa la, ou ka mande aksè nan lameri. Monchè, m pa kwè y ap ba w pase non. Non, menm si sa, wi, menm si yo pa ba w pase, men m gentan konnen, jan de travay sa yo, se aksè pou mande, pa vre? Aksè pou mande, men m pa rete kwè ke leta ap dakò vre. Sa vle di, mwen menm, bon mwen menm, si mwen menm, mwen menm, ban m di w trè byen, m gen biznis mwen nan yon zòn, e mwen menm m vle vizaj biznis mwen an, li parèt pi bèl ke posib. Lè tout moun, lè kliyan m yo ap pase, pou yo santi ke se yon kote yo prale. Yes. E pou yo pa gen enkonvenyan, difikilte, pye pap sal, tout bagay sa, tout moun mache nòmal. E m wè devan biznis mwen, ankò nan zòn pou antre nan biznis mwen an, so gen ma dlo, gen, wout la mal fèt, mwen menm ki gen biznis mwen, m bezwen leve vizaj biznis mwen an, m bezwen bay vizaj biznis mwen yon lòt vizaj, enben m ale lameri, Mwen mande lameri pou l ban m aksè, piske m konnen yo p ap fè l, pou m ban m aksè pou m fè wout bò lakay mwen paske m gon biznis la, mwen menm m pa vle jan l ye a. A vle di nan ka sa a, si lameri ta rejte m e mwen menm m ta chwazi an gwo ponyèt mwen menm m fè afè m, a vle di m pral gen pwoblèm avèk lajistis pou sa? Sa t ap mechanste frè m, mechanste si w ta gen, si w ta gen sa, sa s on lòt ka. M panse ke pa t ap gen pwoblèm nan sa. Men frè m, e m pa fin kwè non, paske nèg an Ayiti yo vre frè m, yo p ap panse. Sa vle di, yo pap fè travay la, epi ou menm ki gen mwayen pou ta vle fè l, yo pap ba w aksè pou fè l. Monchè, m pa fin di sa tout pa menm jan paske m poko fè eksperyans la, m poko wè gen moun bò lakay mwen ki fè eksperyans la. Men, bò lakay mwen, m ap raple m chonje e nan wout pou ale nan lise bò lakay mwen, te gen yon sitwayen. Li pa, li pa non, li pa azèk, li kòman yo te lòt, li pa ni yon, kòman m te ka di sa? Anyen. Anyen. Se yon senp sitwayen. Li te vle fè l, li te bay kèk kamyon ranblè mete sou wout la. E pat leta, li fè l, se devwa sitwayen pa l, li fè l. Sa vle di, m panse ke si gen yon biznis, yon moun ta vle fè yon bagay, m pa panse ke gen bagay y ap rejte w ladan. Ok, trè byen. Sa vle di, gen posiblite, si yon moun, yon sitwayen, li mèt pa, li pa bezwen nan leta, nenpòt kèk bagay ke l ta bezwen fè nan katye lakay li, e pou l leve vizaj katye lakay li, l ap kapab fè l. Wi, li kapab, li kapab. Gen de bagay ou pa bezwen leta nan sa, men frè pa m, e, pa gen, pa gen moun k ap panse. Paske, ban m di w, imajine nan zòn kote m rete a, gen yon depite ki pran 2 manda depite. Ok. M pa panse ke li kreye yon aktivite, mete yon biznis nan zòn nan, pou moun travay. Pou moun travay. Pou t ap gen kèk anplwaye k ap travay ansanm avè l. Sa pa janm fèt. Li pa janm fè l. Sa pa janm fèt, papa. Sa vle di pandan ke l pran 2 manda. Depite, yon manda senatè. Sa pa janm fèt, papa. Pa gen peyi k ap panse, men site non. Men pa gen peyi k ap panse, men nou wè sa m di w la, imajine gen zòn ou pa wè ki sal bagay, sesi, sela. Nou p ap antre twò fon, nou p ap site de kote ki sal. Non, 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 pa bezwen site. E, bagay yo pa anfòm menn, bagay yo pa anfòm. Paske chak zòn, chak, ok, chak komin ke w parèt, w ap trape ki gen yon defo, ou wè sa m di w la, baz. Paske bagay yo pa anfòm menm. Monchè, nou pa gen leta k panse pou nou. Nou pa gen leta. E gen sa ki vle fèt. Gen sa ki vle fèt. Men yo p ap ba yo pase. Yo p ap ba yo aksè pou yo pase. Tankou menm jan avèk prezidan pa nou an. Ke l t ap di a, se yon verite. Se yon verite. Men, bagay yo pa anfòm nan Ayiti menm. Bagay yo pa anfòm, frè m. Se vre, e nou ka konnen, nou ka reyalize sa, an Ayiti se yon veritab pwoblèm li ye, paske pafwa gen bagay ke w ta vle fè pou peyi w, ou twouve w nan enposiblite pou fè l paske leta ke w genyen an, li pa responsab pou l fè l, epi l ap anpeche w pou fè l. Sa vle di sa fè ke gen anpil moun ki oblije di, an, peyi sa a se pa yon peyi pou nou just rete ladan l, nou oblije kite peyi sa n al viv nan lòt peyi. E le pli souvan lè nou kite peyi sa n al viv nan lòt peyi, se imilyasyon n al pran nan lòt peyi a, e sa nou te konn fè nan peyi nou, e nètman diferan pa rapò avèk sa n pral fè nan lòt, nan peyi moun yo. Sa vle di, pou rezon sa a, nou ka wè 95 pousan Ayisyen, ou ta poze kesyon, e si yo ta vle al Etazini, yo ta ba yo aksè pou yo antre Etazini, èske yo pa ta prale? N ap tande 95 pousan Ayisyen ap di wi, y ap dakò kite peyi yo pou y al viv Etazini. Paske Ayiti pa gen anyen vre menn. Monchè, dabò se pa peyi ki fè moun non menn. Non, e pa peyi ki fè moun. Se pa peyi ki fè moun. E imajine w, bon, san djòlè, si m te ka travay menm, m te ka travay 500 goud nan peyi m, antre 500 goud chak jou, m t ap rete. Ou te ka kreye yon ti biznis tou, paske gen zòn bandi pa bay pwoblèm, men gen sa k rele mechanste. Nou pa bezwen di lòt ti bagay la. Wi, nou konnen, nou konn bagay yo. Li pa posib, paske imajine w isit la, W ap viv Sendomeng, fòk ou peye kay, fòk ou manje. Fòk ou manje. Imajine, Ayiti, ou ka lwe yon kay 6 mwa, 1 an. 1 an, enhen. Men Sendomeng, chak mwa. Se chak mwa fò w peye l. Ou p ap travay, obligasyon fòk ou prete pou peye kay. Pou peye kay. Men imajine w tout ti kòb sa yo, si ou te gen kay pèsonèl ou baz, ou te ka sere yo menm. Yo t ap agrandi. Vwala. Yo t ap agrandi, men sa ki vin koz gen anpil jèn ou wè kouri. Se pa paske yo pa t ka kreye yon aktivite nan peyi yo, men pa gen vre menm, pa genyen. Pa gen posiblite. Pa gen travay. Kote pou moun rantre kòb. Bon imajine w ou ka pase nan lari yon nèg pi byen fre pase w, bon moun ba yo fè m kado 25 goud, fè m kado 50 goud, l ap di yo m poko manje, m poko se. Sa fè wont menn. Non sa fè wont. Paske m pa gen peyi k ap, non monchè bagay yo pa anfòm frè m, bagay yo pa anfòm. Bagay yo vrèman difisil, men n ap fè yon apèl avèk tout jèn k ap viv an Ayiti. Ann pa ret tann leta pou nou fè yon bagay nou wè ki posib, sitou nan katye lakay nou. Paske nou gentan konnen ke leta peyi nou, yo bliye si n egziste. Ann just fè sa nou wè ki posib, ki kapab fèt pou zòn lakay nou an. Premye bagay ke nou bezwen fè, nou bezwen pwòpte katye lakay nou. Tout kote k gen ma dlo, retire yo. Tout kote k gen fatra, netwaye yo. Paske lè gen ma dlo yon kote, lè gen fatra yon kote, se maladi sa bay. Sa vle di pou nou fè yon prevansyon kont maladi, ebyen ann fè sa yo dabò. Piti ke nou ka fè a, ann fè l, paske nou gentan konnen ke bagay yo pa osi fasil. E nou menm ki bò lakay nou, ann pa ret tann leta pou di konsa leta pral mete ranblè nan tou ki nan katye lakay ou. Ou menm ou kapab fè l, paske leta p ap janm vin fè l pou ou. E si w eseye fè l, se yon pa l ap ye pou zòn kote w rete a pou moun yo kapab pi byen sikile. Epi, nou menm, nou deja se yon katye n ap viv, se youn renmen lòt, pa gen rayisans pou sa yon moun posede. Ann met tèt nou ansanm pou nou viv alèz. Egzanp lan, li klè devan nou, tout lòt nasyon met tèt yo ansanm pou yo viv. Men nou menm Ayisyen, se frè avèk sè parèy nou, pyès pa kab viv menm kote avèk nou. Pou ki rezon? Paske swa nivo youn pi wo pase lòt, swa youn gen mwens mwayen pase lòt, diskriminasyon. E si ke nou degaje nou, nou met tèt nou ansanm, e pou nou fè linyon sa a fè lafòs, l ap fè lafòs tout bon vre, e l ap fè lafòs sou lemond antye. E lemond antye pral temwanye kòman Ayisyen pwisan. Sèlman nou bezwen ini nou. Si w ta gen yon dènye bagay ou t ap di, e kisa l t ap ye? E monchè, pou mwen menm sa m t ap di, paske gen anpil ti jèn an Ayiti, w ap trape diferan. Gen sa ki konn fè ti mizik yo, gen sa ki bon nan komedyen yo tou, tout sa yo son bagay. E gen sa k konn fè ti foto, san oubliye m gon zanmi m, frè m ki se Don Sterman, imajine w misye gen talan lakay li, misye son chantè, epi misye ase byen degaje yo nan fè ti foto l. E yon moun k ap gade videyo sa, mezanmi nou bezwen fè ti foto shoot nou, tcheke Don Sterman Haiti. E l ap ban nou ti foto nou nòmal, wi, san pwoblèm. E tout sa w genyen nan tèt ou, tout plan baz, e met cho nan tèt ou, kwè nan tèt ou, epi avanse pou pi devan. E tout sa ki kwè nan lekòl, al lekòl, paske jounen jodi a gen anpil nèg ki pa fin lekòl, ka aprann metye. Tout sa son bagay, e mesye pa kite rèv nou tonbe nan dlo, mesye, e met tèt nou an plas pou nou kapab e mete objektif nou devan pou n ale. Djaw, se te Francky Jean Baptiste akonpanye de Olynx, Olynx, alias Tioli, e se te yon emisyon ke nou t ap pale, yon show ke nou t ap pale, kote ke li posib pou nou menm Ayisyen pou nou avanse san Leta, e menm si Leta pa ta vle sipòte nou, gen ti bagay nou ka fè ki posib, ann kòmanse fè yo dabò, e si Leta gen konsyans la fè, la kontinye avèk nou. E n ap rewè ankò nan lòt videyo, ke Bondye beni nou. Tchaw! Tchaw, tchaw, tchaw.